E años novo. Yeah, feliz año nuevo. Salut tout moun, se yon plezi jodi an pou nou kapab rantre lakay ou pou nou pote bèl ti videyo sa pou ou. Donk si se premye fwa wap pase sou chanèl sa, nou deja di ou byenveni sou chanèl pa w la. Paske ou konnen chanèl sa son chanèl ke nou konstwi pou ou menm espesyalman. Nou santi nou gen yon gwo jwa k ap debòde nan kè nou chak fwa ke nou wè nou pral poste bèl ti videyo pou fanatik nou. Donk, si se premye fwa w ap pase sou chanèl sa, nou deja di w e ou fè pati fanmi an. Mèsi paske ou pral patisipe nan konstriksyon chanèl sa ki se chanèl Mister Moy. Donk, n ap envite w kounye a kouri al abòne avèk chanèl sa epi peze ti bouton notifikasyon an, w ap wè l make pèsonalize. Dè ke w wè l sou pèsonalize, w ap just retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Epi lè w fin fè sa, kèlkeswa videyo nou poste, kèlkeswa sa nou poste a, ebyen YouTube ap voye notifikasyon ba ou. Mwen menm pa m yo tèlman funny. Ane sa m gen pou m moutre l nou tou paske bò tèt mwen te yon ti jan bagay avèk yon cheve m te mete. But soon, paske feyton m pral jwe a sa cheve natirèl mwen m ap jwe l, so nou gen pou nou kòmanse wè mwen a cheve natirèl mwen, so rete branche ok. Wi bebe, Kayèl, moun nan te gen sa pou l te di w vre l itilize alkòl la pou l fè l. Mezanmi n ap fè m plede rele nou. Kale, ban m. M gentan voye yon mesaj bay mesye Kira paske m te di m t ap rele l bak li pa t konn sa. Oh pandan m ap fè lapèl la oh Hi oh kòman w ye? Hi ça va? Ça va ou tande m? Wi m tande w. Kòman w ye? Bòn ane. Merci ou menm tou. M pale avè w deja pa vre? Ya feliz años novo. Yeah feliz año nuevo.